Bagay ki rele gen fanm nan m pa janm gen chans avè l. On jou maten konsa pandan m ap dòmi, m pran tan, m sonje gen tèt mwen m al lave. Pandan m pran chanpou an konsa m al lave tèt mwen, on mesaj monte sou telefòn mwen an. What the fuck? Kyèt mesye! M rale telefòn mwen pou m al gad kiyès. Lè m gade m wè se crush mwen ki ekri, ki di m konsa, oh, ou konnen mwen renmen w anpil. Bon, kounye a m rale telefòn mwen, m al met pawòl sou li, m al depoze pawòl sou li, m al montre l kiyès mwen ye. La pandan m rale telefòn mwen, m al nan diskisyon WhatsApp la, lè m gade m wè m pa t fin li tout mesaj la. Kounye a lè m gade m wè m fè oo, ou wè mesaj sa fè kò w kontan, enben bay Bondye 5 minit nan tan w, voye mesaj sa bay 10 moun ou renmen sou WhatsApp. What the fuck? Se grav wi. Nan gyèt!